d'agression, d'assassinat, etc., de viol, oubyen nan katye popilè yo, oubyen nan de katye eze nan kapital la. Men se un peu partout. Se, wè, se partout. Sou wout nasyonal yo kounye a, gon ensekirite ki trè wo, ou prèske krenn pran wout nasyonal la nan kèlkeswa lè nan jou oubyen nan lannwit. Donk, sa se wout nasyonal yo, men ou prèske pè pran lari an. Paske chak fwa w ap pran lari an, ou santi ke ou pa an sekirite. Se sa. Ou konprann? Se yon santiman ke m panse ki pataje pa la majorite de la popilasyon, kèlkeswa apatenans sosyal ou, oubyen, kòman m te ka di w la, kote w rete, se san diskriminasyon paske jisteman, écoute, le bâtonnier Dorval, il a été assassiné à Pèlerin, à deux pas de la maison du président. Ou konprann? Evelyne Sincère mouri Dèlma 24. Gen Grégory Saint-Hilaire ki mouri nan inivèsite an. E sa se de non ke nou konnen ki pibliye, ki fè, kòman m te ka di w la, ki fè eko, ki fè de vag nan aktyalite nasyonal lan. Men w ap gade, pa egzanp, ba de lavil lan, lè w ap desann ba de lavil lan, lè w bò devan kote katedral. Ou pa gen moun, se pratikman dezè. Nan pakèt katye defavorize la, katye ke yo di popilè, katye. Se vrèman alarman, se vrèman dechiran e n ap raple epizòd kòman moun yo t ap kite katye yo, kite Bèlè pou migre nan Channmas lan, e gen ladan yo ki te pase yon nwit sou Channmas lan. Tu vois, c'est compliqué. E donk, san yon minimòm de sekirite, li konplike pou w ap fè, pou w di dyaspora vini. Jisteman, gen de kondisyon ki pa etabli e otorite ki responsab yo, yo pa rasire popilasyon an tou. Yo pa rasire popilasyon an, CSPN nan pa rasire popilasyon an, lapolis nasyonal, kòm antite ki la pou bay sekirite pa rasire popilasyon sou yon plan de sekirite ke yo ta kapab mete an èv la pou fèt de fen dane yo, pa gen sa. Donk, nan kontèks sa, Opération Terminator la tèmine? Bon, kòm ou di, kòm la byen di son non. Nan sans sa, prezidan riske preche dans le désert lè l mande moun yo pou yo vini. Antouka, bon, n ap swiv, piske gen jou toujou. E si yo vle fè de bagay, gen mwayen pou sa, yo kapab fè l pou rasire popilasyon an. Antouka, m ap poze yon kesyon pou yon zanmi. Li pa pale de konstitisyon an? E yè, bon, prezidan pale anpil bagay. Wi. Li fè yon ti ouvèti dan konstitisyon an, kote l ap pale de enklizyon dyaspora. Ou konnen se youn nan pwen ke li mete anpil aksan sou li nan konstitisyon an. Konprann? Epi kisa ankò? Pa gen anyen ankò? Non. Ok. Fò m ta al retande tout entegralite deklarasyon prezidan pou m konnen. Ou konnen, m ap bay yon ti update, paske semèn pase a, ou konnen m t ap fè yon update sou konstitisyon an, ou konprann? E nou gon Komite konsiltatif endepandan. Endepandan, jisteman. Ou panse yo kòmanse travay? Bon, e m te rele youn nan manm yo yè pou n te ka fè yon ti pale avè l jodi a nan panèl la. Malerezman, sa pa t abouti. M ap ensiste pou m wè si m te ka genyen youn demen pou di nou kisa y ap fè. Ok. Yo kòmanse travay, pa vre? M pa konnen. Yo gen tous les matériels nécessaires? Je ne sais pas. Fò n veye. E men m rele, m pa jwenn. Ok, antouka, men nou konnen ke yo gen yon delè 2 mwa, se sa? Wi. Ok, ok. Dakò. Antretan, lòt nouvèl, genyen Fondasyon Je Klere, enben, ki denonse le fèt ke genyen yon kriminèl ki te kondane pa kontimas e pa tribinal kriminèl de Sen-Mak, enben, ke yo nome la nan tèt minisipalite de Dedin. Enben, Fondasyon Je Klere, li di li pran konesans de arete an dat de 26 oktòb 2020 an, ki nome pou administre komin Dedin, depatman Artibonit, sitwayen Netzer Prévilon, Fanor Pierre, Yoldy François. FJKL, li raple ke nome Netzer Prévilon, ki akize d'incendie au préjudice de la dame Janine Valcin nan Dedin, de port et de détention d'armes illégales, de pillage, de meurtre sur les nommés Doyen Silion et Bellony Agusme nan Mapou Lagon, Lestè, et association de malfaiteurs, enben, li pa t sezi nan moman pwosè li nan Sen-Mak an 2012 e ke li fè pati de akize ki pa t parèt non konparan kont e kont yo menm. Yo te fè pwosedi de jijman pa kontimas, enben se jijman sa ki te aplike. Tribinal kriminèl la, ki te jije san asistans de jiri, ki te prezide pa jij Wilcam Cajuste, enben li te rekonèt ke yo koupab de fè sa yo. E pami yo, Alexandre Pierre, di Canal du Vent, men tou akize Netzer Prévilon, Rivaldor Kenol, Romancho Clénor, Alton Clénor e konsò ki pa t konparèt e yo te jije yo pa kontimas mèkredi 10 oktòb 2012. Se donk kriminèl sa a, ki pa t konstitiye li prizonye jan lalwa vle sa, ki nonmen jodi a nan tèt minisipalite Dedin, se sa FJKL, enben li menm li denonse. Fondasyon Je Klere, li mande tèt li si nominasyon Netzer Prévilon ki te dirije youn nan pli redoutab asosyasyon de malfetè nan Latibonit lan pa patisipe nan yon plan gouvènman Jovenel Moïse. kriz la pou li etann je nèf an fanmi e alye an pwovens nan pèspektiv pwochèn eleksyon yo. Fondasyon Je Klere, li mande avèk otorite lapolis avèk lajistis nan Senmak pou yo arete san delè Netzer Prévilon avan, pandan oubyen aprè prestasyon sèman li pou ke anfen li kapab konparèt devan tribinal kriminèl de Senmak pou reponn de grav fè ke yo repwoche l. Fondasyon Je Klere, li raple avèk otorite jidisyè e polisyè Senmak yo ke enpinite a, li anjandre residiv e ke sèl fason pou kapab mete yon fen avèk klima vyolans e ensekirite jeneralize ki ap frape peyi a nan moman an, se pou jije epitou pini moun ki fè zak enfraksyon e ki prevwa e ki pini pa lalwa, kèlkeswa apatenans politik yo, kèlkeswa klas sosyal yo oubyen klas ekonomik yo, se sa ke Fondasyon Je Klere, enben li menm li konkli nan nòt de près sa a, nan kominike de près sa a ki soti nan dat 5 novanm 2020 an. Vwala, e tande Sena, donk yo pa fè yon ti ankèt sou yo, yo pa fè yon ti vetting sou yo? Anvan yo nonmen yo? Wi. Ou sonje gras prezidansyèl la? M sonje wi. Kot dosye sa nan antre? Bon, te gen moun ki te pèdi djòb yo. Wi. Men sa pa sifi, sa pa sifi, Sena. E menm jan avèk dosye minis lan, ansyen minis spò a, se sa? Yes. Michel t ap di ke e pa t non li. Wi, l te di sa, wi. Wi. Antouka, n ap gade kisa sa pral bay. Èske y ap retounen sou desizyon an? Èske y ap arete li? Men n ap vrèman gade kisa l ap. Oubyen n ap gade èske l ap jis rete la, ou konprann, kòm majistra e jan yo nonmen l lan? Pou le moman, Palè Nasyonal, Ministè de Lenteryè poko reyaji sou revelasyon Fondasyon Je Klere a. N ap swiv, n ap swiv. N ap swiv si gen yon reyaksyon, oubyen tou si enterese a. Wi, enterese a m poko tande l pale. Enterese a poko pale tou. Donk si gen reyaksyon de part et d'autre de antite sa yo oubyen pèsonalite sa yo. Ebyen nou menm n ap pataje li avèk piblik la. N ap pran poz la, n ap tounen talè. Tout moun ap ret tann. Jiska prezan yo poko kapab gen rezilta eleksyon prezidansyèl la. Ou kwè se nan sant tribilasyon yo ale? Non. Kòman sant tribilasyon? M pa konnen. Ok, non, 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 pa tribilasyon. Tabilasyon, wi. Bon. Ti Ben te di yo t ap al nan BCEN. Wi. Ou sonje sa? Wi. Ok, m panse la ou ale. Paske gon, mesye a ap mande rekonte vòt yo, wi. Ebyen wi. Èske se sa ou vin di nou? Bon, li mande rekonte, yo pran desizyon pou yo rekonte yo tou. E je crois que c'est en Géorgie. Wi, men se sitou akoz de lwa ke yo genyen, e maj la te twò piti. Wi, se depi maj la konsa ke yo. Wi, se anviwon 1000 vwa ki separe de kandida yo, se poutèt sa yo deside rekonte yo. Men sepandan, e la, anpil moun konvenki ke se Biden ki pral ranpòte eleksyon an Ozetazini, gen plizyè medya ki konvenki de sa. Wi, e gen ladan yo tou ki, alò, kòmanse gen yon sèten mekanis de sekirite, yon dispozitif de sekirite ke yo mete an plas pou kandida Joe Biden ki ka evantyèlman vin prezidan Dèzetazini, dans la mesure où m kwè espas ayeryen odesi de kay li an te, yo te entèdi moun vole sou li, m kwè yo ajoute de twa sekirite, men vrèman, men jiska prezan, jodi a la, sa se, jodi a se samdi, depi nan Le 4, tout moun ap leve chak maten, m gen enpresyon ke, alò, sa k dòmi yo, wi, yo leve, yo te panse yo t ap gentan jwenn rezilta yo. Wi. Jiska prezan, nou poko gen yo toujou. Ki update ki genyen? Jiska prezan, nou poko gen rezilta yo. Fò m di w ke gen 5 eta ke yo konsidere kòm 5 eta kle nan kontèks la, ki an diskisyon. Se Nevada, se Arizona, se Jòji, se Pennsylvania, Pennsylvanie. Pennsylvanie, oubyen Pennsylvania. Wi. Epi se Ou te kòmanse di bagay yo an anglè, an fransè. Epi se Alaska. Wi. Se 5 eta sa yo ki an, 6 eta ki an diskisyon, Nevada, Arizona, Caroline du Nord, Pennsylvanie, Jòji, Alaska. Ok, wi. Sa fè 7. Wi. Mentnan, kòman sa ye an tèm de avans, Joe Biden, li ap mennen nan 4 nan eta sa yo ki an diskisyon. An Jòji, an Pennsylvanie, an Arizoni, epi tou nan Nevada. Fò n di ke Joe Biden bezwen, te a 264 e li bezwen 270. Non, pou le moman la, se 264 epi 214 pou Trump, Donald Trump. Efektivman. E se sa k fè yon pakèt moun t ap ret tann Nevada, e pou l konnen si Joe Biden ap jwenn 6 vòt sa yo ke li bezwen pou l ka gen 270 gran elektè yo. Se de senaryo. Genyen Associated Press epi AFP, yo menm ki, depi 2017, soti nan konsòsyòm de medya ki toujou ap bay rezilta eleksyon yo, ki fè ke yo menm yo gen yon rezilta apa. Selon pwojeksyon pa yo, e Fox News tou, selon pwojeksyon pa yo, Joe Biden genyen 264 gran elektè. Men lòt gwoup ki gen CNN ladan l lan, yo menm yo toujou trè pridan pa rapò avèk Arizona, e yo estime ke Donald Trump li genyen, Joe Biden li genyen sèlman 253 gran elektè. Men sa vle di ke se de ka de figi, men sepandan, Joe Biden li toujou ap mennen nan Arizona e li ap mennen nan 4 lòt eta, se Nevada, se Jòji, se Finalman Pennsylvanie. Se Pennsylvanie, paske se yè, wi, se yè ke m panse li kòmanse lead, e Georgia tou, m panse depi nan jedi, se sa. Men, yo poko janm konnen egzakteman kòman sa pral pase. E jiska prezan, e jodi a samdi, un ti peu 3 jou oubyen 4 jou aprè, nou poko ka genyen. Nou poko ka gen rezilta. Wi. Antretan, gen prezidan, ansyen vis prezidan Joe Biden ki pale yè swa, enben, li t ap adrese l avèk Ameriken yo, li asire ke chif yo klè e ke se kan pa l la ki pral ranpòte batay la. Mwen pral ranpòte eleksyon an avèk yon klè majorite. Nou sou tèt Trump avèk plis ke 4 milyon de vòt, yon maj ki ap kontinye pwogrese. Se sa ke Joe Biden, enben, li menm, li te deklare. Nan menm moman an, nou konnen ke prezidan Trump li menm, ki lanse yon geriya jidisyè la pou kapab anpeche ke Joe Biden ranpòte eleksyon an, li kontinye denonse fwod li di ki genyen nan pwosesis la e ki nan avantaj Joe Biden. Enben, la a, li gen yon pitit viktwa, piske gen jij konsèvatè Samuel Alito ki òdone an Pennsylvanie pou yo mete sou kote, pou yo konte apa de bilten pa korespondans. Enben, li di fòk yo konte yo separeman, menm si majistra a li pa t pwononse li sou arè dekont bilten sa yo, men desizyon an li reponn pasyèlman avèk rekou ke ekip kandida repibliken an te depoze nan eta sa a. Donk, men menm si gen anpil obsèvatè ki estime ke desizyon jij sa a, li p ap pote twò gran rezilta, piske se sèlman 4000 bilten sèlman ki konsène pa desizyon an, alòske avans ke Donald Trump genyen sou, avans ke Joe Biden genyen sou Donald Trump, li prè de 27 000 pwen. Donk, yo panse ke menm si yo ta retire definitivman bilten sa yo ke yo konte separeman, li p ap genyen twòp ensidans sou rezilta yo nan Pennsylvanie. Genyen lyetnan gouvènè Pennsylvanie an, li menm tou, ki fè yon deklarasyon kote li asire li pa t asiste avèk de tantativ de fwod, a leksepsyon de yon elektè repibliken nan konte Luzerne ki te eseye vote pou manman l ki mouri. Ok, wi. Se pa an Ayiti ou ye. Kontinye, kontinye. Se moun, se moun. Wi. An reyalite, depouyman an, li tèlman transparan ke ou kapab ale sou entènèt pou gade an dirèk dekont vòt yo. Se sa ke John Fetterman, ki se gouvènè Pennsylvanie, enben li menm li asire. Genyen medya konsèvatè yo ki kòmanse pran distans yo avèk.